Bonswa ak ou menm ki se fanatik sou YouTube, Twitter, Instagram, WhatsApp ki pap rate yon vandredi pou pa branche emisyon Mo pa nou sou Kajou TV ki prezante pa Sodnè Pierre. M ap remèsye parenn mwen Mèt Perès Casséus ak anpil lòt moun ki te ekri m, felisite m pou bèl ribrik sa ke nou konnen deja, Mo Kreyòl ki prezante pa mwen menm Roseminelda Nereus. Ribrik sila vin di non ak tout Ayisyen enkonsekan ki vle diminye enpòtans lang kreyòl nou an ak kilti peyi nou an. Jodi a mwen vin di nou de twa ti koze sou kalbas. Gen twa kalite kalbas. Gen kalbas mawon, kalbas long ak kalbas won. Kalbas mawon an menm li menm se sa ki pi piti a. Se avè l yo fè tchatcha e se avè l tou yo fè kwi ki pi piti yo. Kalbas mawon li menm se sa ki pi piti a. Se avè l yo fè tchatcha e se avè l tou yo fè kwi ki pi piti yo. Kalbas won ak kalbas long yo, se avè l yo fè kwi ki pi gwo yo. Kwi sa yo, yo konn itilize yo pou yo pran dlo nan sous pou yo mete nan bokit. Epi, yo konn konsève vyann elatriye nan kwi sa yo. Nan kwi sa yo tou, yo konn drese manje, epi tou yo konn sèvi avèk yo kòm kouvèti chodyè lè y ap toufe manje. Nan kwi sa yo tou, yo konn sèvi manje nan konbit yo pou moun k ap travay latè. Kalbas la li menm, lè w fenk keyi l, li tou vèt. Lè w mete yon ti dlo ladan l, dlo sa a, li sèvi kòm rafrechi pou lite anpil vye maladi ke jounen jodi a anpil jèn ap soufri. Nan twòp grandizè nou, nou vin ap diminye enpòtans kalbas, enpòtans kwi nou yo pou zafè lòtbò. Jounen jodi a, mo pa nou vin di nou retire kaka kalbas ki nan tèt nou an pou peyi nou an kapab avanse. Se te Roseminelda Nereus sou Kajou TV nan emisyon Mo pa nou, nan ribrik kilti w la, ribrik ou t ap tann nan, Mo Kreyòl. Mèsi.